Bonjou e bonswa tout sa pral depandaman de lè ke wap gade videyo sa. Jodi an nou pral fon ti pale de la plaine de Site Solèy, de Bèlè. Nou chwazi pran 3 zòn sa yo pou nou pale de sa ke yo fè plis pale de yo nan kisa. Bon, sa gen plizyè ane ke nou toujou tande Site Solèy, Site Solèy. Nou toujou tande Bèlè, Bèlè. Nou, apre sa, nou vin kòmanse tande Laplèn, avèk anpil lòt zòn ankò pi devan, nou pral fè gran deba sou yo, selon siyifikasyon de non yo. Men m chwazi 3 bèl non ann Ayiti ke pou anpil moun, lè w tande yo pa ta vle yo repete non sa devan w ankò. E se pa konsa. N ap esplike w byen. Ou wè lè w di Site Solèy, pou anpil moun, se bandi, pou anpil moun, se anpil lòbèy ki ladan l, ou konprann. Men, premyèman, pou m defini Site Solèy, Site Solèy w ap jwenn tout kalte moun viv ladan l, 1. W ap jwenn granmoun, w ap jwenn timoun, w ap jwenn tout moun, w ap jwenn bon moun, w ap jwenn move moun. De menm tou pou Bèlè e Laplèn. Kounya, sou sa m vle plis fokis, m vle fokis sou non zòn yo. Lè w di yon moun ann Ayiti, ou Bèlè, Site Solèy, Laplèn, so moun nan ka di, mwen menm, o sesi, sela, se lòt bò, epoutan. Pran sans, men sa m vle di. Pran sans non zòn nan. Tankou lè w di Site Solèy, vle di yon kote ke solèy la, fò ta di ke l leve. Yon kote solèy la fè plis tan toujou limen, ou konprann? Plis yon kote ki fè solèy, kòmsi m te ka di w se tou prè kote solèy la leve oubyen l kouche. Lè w pale de bèlè, anpil moun annik di bèlè. Epitou lè w ap pran sans mo a, w ap wè l vle di bel air, bel air, bel air. Tankou m te ka di w yon bon lè ou espire, bon lè. Menm jan yon moun pran chèz li, li chita, li di w bon lè. W konprann? M ap pran yon bon ti lè la. W konprann? E menm mo sa ki vle di bèlè a. Lè w di laplèn, laplèn se yon kote ki pla, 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 pla. Ou pa jwenn mòn menm. So, se de kote ke si ke nou mete yo an aplikasyon, nou retire sa k mal, nou aplike sa k bon ladan l, zòn sa yo sèlman ap tèlman rale touris, yo ka rale touris menm pase vil ki gen touris yo, paske lè w pale de Bèlè, se yon kote ki gen bèl è, e m kwè l tou prè lanmè tou souple. Lè w pale de Site Solèy ki tou pre e lanmè tou si m pa manti, paske m poko fin fè verifikasyon sou kat jewografik la. E lè w pale de Laplèn tou, se yon kote ki pla, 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 ki te ka gen anpil bèl edifis, anpil bèl kay, konprann? Lè w pale de Bèlè e Site Solèy ke ki lanmè a pa twò lwen yo, se kote ki te sipoze gen edifis 5, 6, 7 etaj tou pre lanmè a. Konprann sa m vle di w la? Pi devan, nou pral pale plis de sa. W ap gade yo di w konsa, ann Ayiti se sèl peyi ke pòv ap viv tou pre lanmè. Tandiske nan lòt peyi etranje yo, se edifis pou w achte, se apatman pou w achte, se de kay chè, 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 chè pou w achte, pou w ka jwenn yon ti opòtinite pou w viv tou pre lanmè, pou w ap espire yon bon lè, menm jan nou di bèlè a, pou w ap pran bon solèy, menm jan nou di Site Solèy la, pou w santi w nan yon plèn, menm jan nou pale de Laplèn. Alò, pran sans non zòn yo. Pa sèlman gentan jije yo pou sa ke yo ap pale ladan yo depi plis ke plizyè lane. Konprann? Ann chèche wè kijan ke nou te ka leve non zòn sa yo an priyorite pou nou ba yo respè, pou nou elimine sa k pa bon, pou nou aplike sa k bon epi pou touris antre vin vizite lanmè tou pre nan zòn yo tou. Konprann? Ann pa fè zòn nan tounen yon katye sèlman. Ann aplike l, ann fè sa k bon, e konsa, n ap gen yon bon Ayiti. Fitografik Film.